Konn ban m kou. Ok. Epi se yon moun tou, bon, m pa bezwen wont di l, paske m konnen demen li ka fè pitit mwen mal. Ok. Men sa rete sou kè m, m pa t janm lage l. E pa tout moun ki konnen l tou. Se yon moun ki konn ap kouche m san volonte m dèyè kou devan. Oh! Non men, tande. E, kiyès ki mari w? Paske piblik la, sa se yon gwo emisyon li ye wi. Piblik la ta renmen konnen kiyès ki mari w menm? Mari pa m se Jean Papouche, li mache ka pastè Amel Lafleur. Ki stati l? Se yon enjenyè, yon medsen, yon avoka, kiyès li ye? Li fè syans jiridik e syans administrativ e li se pastè nan legliz la paske lè gradyasyon l m te prezan. Mezanmi kòman nou ye eske nou anfòm m espere nou anfòm m espere nou an sante anben jodi an la nou rantre lakay ou avèk videyo sa kòm dabitid nou toujou fèl nou toujou vle fèw konprann kèk choz fòmew e enfòmew de tout detèy ki ap pase nòmalman mezanmi videyo sa jodi an nou potel pou ou poun kapab e fèw konprann ke Gen kèk moun k ap viv nan mond sa a ki pa byen ditou, malgre ke lè yo te renmen ansanm avèk moun nan se te de pijon, men kon yo rantre nan kay la mezanmi bagay la gate. Ou imajine w jan pastè sa a ap pale, èske w wè sa m di w la, jan l ap eksplike kòman li ye ansanm avèk fidèl li, epi se menm pastè lakay li k ap fè jan de choz sa yo. E jounen jodi an la, Demwazèl sa li menm li pale pou l eksplike mizè l pase anba yon pastè ki sou titèl pastè Armel Lafleur, ebyen jounen jodi an la se pa sèl li menm ki ap sibi, ale wè nan menm legliz sa chaje jèn k ap sibi, men li menm li reziye l, li reziye l, li met figi l deyò pou kapab konprann ou menm pou retire tèt ou kote w ye a. Ebyen mezanmi fòk ou tande e pote atansyon ki mizè jèn demwazèl sa a te pase, ou menm si toutfwa w nan sitiyasyon an tou, soti tèt ou. Pa kite w mouri ladan l. Epi nou pral pote pou ou nouvo minis lan ke li t ap enstale jodi an, minis Quitel, mezanmi, ebyen nou pral swiv kòman seremoni sa a te devlope. Men m ap fin ba w gade Kòman demwazèl sa li menm li te sove anba nèg sa ki se yon pastè ki nan legliz pastè Amel la ki te manke touyel paske bagay sa yo ou pa ka dim konsa ke pou se madanm ou ah monchè mezanmi ann tande men fòk nou abone ansanm avèk chanèl la pou nou ka toujou ankourajem lè w fin abone toujou sonje pou peze ti klòch la paske se konsa notifikasyon nou yo ap monte sou telefòn ou chak jou. Ann tande ansanm mezanmi. N ap resevwa yon madam nou ka di, se madam Naël. Madam Naël, nou remèsye w pou patisipasyon ou. Ou gen lemonn antye k ap gade w la, plizyè peyi, Etazini, Brezil, Kanada, Lafrans, Turquie, Chili, Argentine. Nou gen plizyè konpatriyòt k ap gade nou e ou an dirèk. Ki bi vizit ou nan emisyon Looks Extra Plus jodi a? Ki rezon k mennen w la? Bonsoir. Non pa m Ou ka gade popilasyon an. Non pa m se Pierre Nathanaël. Mwen marye, mwen se yon mère de famille. Mwen marye 30 out 2014. M t ap viv avèk mari m nan kay pou vyolans seksyèl e abi. M vin chwazi sove kite lakay li m al jwenn manman m. Lè w pale de abi, lè w di abi, kòmsi moun sa w pale a se yon moun ki konn bat ou? Wi, ki konn. Li se, ki legliz ou di? Medip, Mission Église Évangélique Porte Étroite, ka pastè Armel Lafleur. Ki bò legliz sa sitiye? Dèlma 33. Pastè Armel Lafleur k ap dirije legliz sa? Wi. Wi men, nan entwodiksyon w, gon bagay ou di ki ou ti jan sote men moun k ap gade yo. Ou di se yon moun ki, se yon nan lidè nan legliz de Dieu Porte Étroite, pastè Armel Lafleur. Se yon lidè lakay li. Wi, egzakteman. Ok. Ou di ou sibi vyolans seksyèl, vyolans kòporèl. Wi. Ou di gen de fwa tou, li fòse w fè sèks, menm nan anis ou. Egzakteman. W ap pale de pastè Papouche Jean, wi, lidè legliz de Dieu Porte Étroite. De la Porte Étroite. Ok, ann avanse. Mwen marye avèk mari m 30 out 2014, alò papa m potko mouri. Men nou renmen premye desanm 2013. Depi aprè maryaj mwen se yon pil mati. Mwen ansent, m pa pral ka doktè, m ap fè 9 mwa timoun nan vant mwen. M tonbe, li konn la m ap bwote dlo, m tonbe, li pa pwoblèm li. Se sa k fè m gen ti gason m nan twazyèm pitit mwen, m fè l avan lè. Paske m te tonbe, li pa t vle rete, m te kòmanse ap bay dlo klè. M te kòmanse ap bay dlo klè, timoun nan te vin pa t ka rete tann 9 mwa, m vin pouse l avan lè. Epi m vin santi ke m pa kapab, mèt kay ap kraze kay sou mwen, eksetera. M vin nan yon pakèt bann bagay, men yo te toujou aprann mwen, moun legliz te toujou di m mwen marye pou lè sa bon, ni lè sa pa bon. M pa t gen pwoblèm, m te rete andire tout bagay. Men nou vin kite kote n te marye a la jwenn pastè Amel Lafleur. M te kòmanse fè kwidam legliz la nòmalman, san pwoblèm. Sa k kwidam nan? Paske se yon tèm m toujou tande. Kisa k kwidam nan? Bon, pastè te di ke li tankou lè w depoze yon CV, ou pale de ou. Yo kòmanse, bon, menm non mesye a te chanje. Li te di non pa m manman pa m te ban mwen an, se yon bagay demonyak, ki pa biblik, ki pa espirityèl. Li te rele m Esther Jean Pierre. A vle di non ou gen nan ak de nesans nan kat elektoral ou, kòmsi legliz la deside chanje l, paske yo di w sa paran w te ba ou a se yon non dyab. Yon non dyab li te ye, bon. Mesye n ranse, kòman ta vanse? Epi, sa vin rete la n ap avanse. M vin santi ke m pa ka viv avè l ankò paske imajine w m gen mari m nan kay, pou se mwen k ap bwote dlo, m fin akouche depi 6 novanm 2017, m sou de pye m jiska no jou. M vin kite lakay li, m vin al jwenn manman m paske m pa t kapab ankò, m pa t ap ka rete. Epi nèg yo ap preche l'amour de Dieu. Li vin chache m pale, lè manman m wè m vin lakay li a 11 è di swa, manman m rele nan telefòn, manman m di l, madan, ou pa konn kite madanm ou vin lakay nou vin wè m. Dayè tou m pa t, e tankou e nan prizon m te ye. M pa p manje a lè menm si m ansent, m pa pral ka doktè, vwazinaj ban m yon bagay l ap fè zen avè m, sa ka mennen goumen tout bagay. E se yon moun tou ki te konn bwè alkòl anpil. Non men, talè, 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 talè. Wè, la ankò m pèdi. M pèdi wi. A kiyès ou di w marye ankò? A Jean Papouche. Jodi a pou listwa pou laverite, paske nou menm nou fè emisyon sa ekilibre. Gon papye mwen mache la, se kòmsi m wè se ak maryaj la. Wi se ak maryaj mwen epi kat elektoral mwen. Oditè, oditris, entènot, jodi a m pa vle okenn movèz lang, detraktè, pral di konsa, 1 se manti demwazèl la ap bay oubyen se peye ou peye l, tande byen. Emisyon sa ap fèt la, gen dè prèv a lapui. Nou gon papye nan men nou, tande byen wi. E nou ta renmen kamera a rale sa. Paske nou pa vle pou dè detraktè pral di non, e manti, dam sa, dam nan pa konn menm konn mesye a. Sa son papye, tande byen, e pa mwen ki ekri l. E pa sou òdinatè m fè l. Li make Repiblik Dayiti Achiv Nasyonal, ki gen so, ki gen sinyati Jean Wilfrid Bertrand. M ta renmen pou piblik la wè, pou pa panse, paske nou konnen detraktè yo, paparazzi yo, nou konnen yo, e nou pare pou yo tou. Paske wè, nou ta renmen pou kameramann nan byen pran l. Sa va? Ok. Ok. N ap avanse. E dokiman sa k nan men m nan, li make extrait des archives des actes de mariage déposés au bureau des archives nationales de la République. Commune Port-au-Prince, bureau Sud-Est, acte numéro 20, année 2014. Registre IL 03, page 10. 2. L'an 2014, en 211e de l'indépendance, et le jeudi 30 octobre à 8 heures du matin, nous, sa se ekstrè a, René Fessil, officier de l'état civil de Port-au-Prince, section sud-est, vu les pièces à nous transmises par le révérend Louis Maxène, conformément à l'article 6 de la loi du 16 décembre 1929, modifiée le 26 janvier 1945, constatons, enregistrons et certifions qu'après les publications dûment faites, aucune opposition n'ayant été signifiée au susdit ministre religieux. Monsieur Papouche Jean, enseignant âgé de 21 ans, né à Port-au-Prince, le 25 avril 1993, domicilié à Delmas, fils Alicia Jean, domicilié à Delmas, et Nathanaël Pierre, èske ou ka gen yon pyès ki pwouve ke sa m ap di a e sa? Efektivman, kat elektoral demwazèl la se Nathanaël Jean Pierre. Cela signifie, se menm non k nan sa a, Nathanaël Pierre la, se menm non ki sou kat elektoral la. Paske jodi a n ap fè bagay san filtè. E pou moun pa al di konsa se voye monte, se denigre n ap denigre. Non. Jodi a nou pa ap denigre legliz non. N ap denigre dèzòm ki kache dèyè nòb enstitisyon sa a, k ap fè tenten nan non Bondye, k ap fè moun abi, k ap fè yon pakèt bagay deyò a, e k ap di, e fini, lè de moun ki vle reyaji, k ap di se demon. K ap di non, se demon. Non, se pa demon. Jodi a, anpil moun ap soufri, gen menm pwoblèm sa a. Nou wè Nathanaël Pierre, pwopriyetè aje de 19 an, sa se ak maryaj, e madam Nathanaël Pierre e mesye Papouche Jean. Sa e pou piblik, piblik la k ap gade. E ann avanse de istwa a. Paske m te vle fè mizopwen sa, pou moun yo pa panse se yon teyat, se yon fim k ap monte, se bagay serye k ap regle la. Se bagay serye k ap regle la, e gen bagay grav ki rive, piblik la pral tande. N ap avanse. Wi! Kounye a, sa k pase? Sa k vin koze separasyon pou timoun ou gen a mesye a, pou legliz gen dwa sezi timoun yo, pran timoun yo? Sa k pase menm? M fin ale ansanm avèk, m fin kite kay li avèk bebe a ki te nan tete a. Paske m pa t ka al a toule twa. Ok. Epi m al jwenn manman m. Lè m rive manman m rele l, li di manman m ke se nan vakans m vini. M te di m pral fè kèlke jou avèk manman m. Men manman m, m di lè l vini, manman m di ebyen vin kote m. Lè l vini, li di manman m sa, m di manman m non, se rete m pa ka ret ankò ki fè m vini. E pa nan vakans mwen vini, men sa l ap fè m, men sa l ap fè m, m pa kapab ankò. Lakay mwen, manman m, papa m pa t konn fè m pase mizè. M pa ka marye avèk yon nèg. Maryaj pa vle di mouri, pou m pa ka viv, pou m pa al jwenn paran m. Epi gen vwazinaj tout te konn ap di m si m pa gen fanmi. Dayè l pa t bay moun lakay mwen. Ni manman m pa t ka vin wè m, manman m ki vann kafe, ki travay kay moun pou peye lekòl mwen, papa m te bòs feronnri nan Tesina. Li di moun lakay mwen posede yo pa konvèti. Si manman m vin lakay mwen l al benyen m oubyen l al lave cheve m oubyen l lave cheve pitit mwen, sa ap fè gwo zen, diskisyon anpil, pawòl anpil. Dayè nou konnen koutim legliz, medib kòman moun sa yo ye deja. Epi m fin al jwenn manman m, li vin rele m, pale avè m bagay sa yo, m fin pa deside tounen. Epi tanzantan, l ap sansibilize m bagay sa yo, li konn di m, a ou ale kite kay mwen, e se mwen k ap leve lave chemiz pou mwen, pou m al travay, se mwen k ap fè manje, m konn ale vre m fè travay, kòm etandone m te marye ansanm avè l, men m pa rete dòmi. M ede l jan ke m kapab. Men l te toujou di m depi m ale m p ap janm wè timoun yo. Depi m kite l m p ap janm wè timoun yo ankò. Epi m vin ale, m vin al jwenn manman m. Li vin pran timoun yo, li vin mete kay manman l. Paske lè l pa t gen tan, bagay sa yo, li pran timoun yo, l al lage timoun yo kay manman l. Epi lè m vin mande, m vin ekri yon sè l ki rele Elouse François sou Messenger, m di l ke, a, m bezwen wè pitit mwen wi, e te fèt pitit mwen, dezyèm tifi m nan, on 27 out. M di l m bezwen wè Néhémie wi, paske jodi a e fèt li, èske m ka wè l silvouplè? Ekskize m ekspresyon wi. Li di m konsa, mwen te, ou te abandone Papouch ak de pitit, ou gentan ale kanpe an zozo rèd ou. La m di l kòman sa? M di se mwen ki fè timoun yo, e pa Papouch ki te konn ap pase. Dayè papa yo te konn toujou ban m 300 dola pou m jete yo, li te di li nan inivèsite, e lekòl manman l mete l pou m jete yo, mwen m te toujou kenbe yo paske manman m te toujou di m li pa t konn jete nou, mwen m pa ka pran bagay nan men gason pou m ap jete pitit. Kounye a, sa vin kreye diskisyon bagay sa yo, kòm se pitit mwen m gen dwa, m antre kay manman l, m pran pitit mwen m al jwenn moun lakay mwen ak toule twa. Li vin pa peye lekòl, manman m travay ka moun, manman m lave rad, gen polisye tou ki konn fè manman m konfyans ba yo lave inifòm pou yo. M vann fwi lematen avèk elèv lekòl devan lè frè Sen-Sir, se Dèlma 83 m grandi, tout moun konnen m, tout moun fè m vann. M bat mizè avèk pitit mwen jan m kapab, jiskaske m gen yon zanmi m ki vin pran m, ki vin mete mwen nan yon enstitisyon, m pa konnen si m ka site non l ou pa, men e pa piblisite m ap fè pou pyès enstitisyon. M ap travay depi 2019. Se mwen k lekòl, se mwen k manje, se mwen k bwè, se mwen k abiye, se mwen k sandal, se mwen k tout bagay. Li pa peye sèvant. Li vin mande m timoun yo, li vin di m ke li p ap kapab. M vin di l oke, pa gen pwoblèm, m al lakay li ansanm avèk tout timoun yo. Epi m vin touche yon kòb nan travay mwen. M touche salè mwen, epi m fè yon mache. M achte sak diri. Li te vin avèk yon dam lakay la, m tande, yon sèten de Woodline Pierre Louis ke legliz li, pastè l ba li pou travay. M fè mache, kòm m wè gen moun k ap travay nan kay la, m fè mache pou pitit mwen manje. M achte diri, m achte pwa, m achte lèt an poud, m achte lèt alo, m achte tout bagay ou konnen yon manman ta sipoze achte. Paske mwen menm se konsa m leve lakay mwen ak manman m ak papa m. Epi, li tonbe fè diskisyon avè m, joure m, di m ap travay nan yon konpayi Aza, pitit li se moun legliz yo ye, m pa ka manje, m pa ka ap achte bagay sa yo bay pitit li manje. Pandansetan li menm, li p ap okipe fwaye a. Non. Li pa konn ban m anyen. M marye, m fè tout tan sa maryaj, se manman m ki mete, se manman m ki met kilòt sou mwen, ki ban m sandal, ki ban m rad, ki ban m tout bagay. Li menm li rete se al nan jèn sèvi Bondye. Bon pitit mwen konn grangou li bat li, l ap fè l jene. L ap di bon son moun tou Bondye rele an plen tan tou ki pa fèt pou l travay. M tande l ap travay men m pa janm konnen kòb li vin nan men m yon jou. Men ou menm tou, ou te pèsevere nan legliz la tou. Wi, m te vin kòmanse. A vle di, pastè Amel, se te bèje pa w li te ye tou. Wi, se te papa m. Men lè w ap pase, lè lidè Papouch Jean ap fè w pase tout mizè sa yo, ou pa janm rele pastè Amel yon jou pou di l anyen? Ou pa janm rele, paske ou pastè, ou son pè de fami, ou son bèje ki la pou pèt lè twoupo. Lè, sitou, moun ki mari sèvant lan, li nan ministè ansanm avè w, se ouvriye ministeryèl ou li ye, se nòmal pou gon rega sou fwaye yo. sou fanmi sa. Mwen pa t janm yon jou pou al kot pastè Amel Lafleur. Paske jan pastè Amel Lafleur se yon nèg ki toujou ap pale de la famille. Hein? Ou pa t janm ou menm yon jou ou deplase ou di pastè Amel, men kijan wi, lidè Papouch Jean ap viv avè m nan kay la, ap maltrete m. Ou pa t janm fè sa? M te vin arive fè sa wi, alò. Ok. Lè m te vin fè sa, se te, m te konn, Amy te vin di m se li menm k ap benyen tèt li pou kont li. Alò de premye pitit mwen ki pral gen 7 an la, premye novanm, Dye voulan. Ok. M di l, kòman yo ka benyen? Li di m wi, yo konn kite m yon kote, se lè mwen k benyen tèt mwen, se mwen k konn benyen lòt ti Neyemi avèk Medad. M di l e vre? Alò m gen Jan Amishadayi, m gen Jan Jozye Medad, m gen Jan Neyemi. Epi m di l e vre? Li di m wi, lè m fin sot travay tou, e mwen menm ki netwaye yo, bagay yo, fè tout bagay pou yo. Amy vin gen yon pil bagay ki leve sou li, lekòl, li menm lekòl li vin pa ka ale paske li kòmanse santi. Oh. M premye lè m pran l, lè m rive nan samdi, m pran l, m rive lakay li, m mande li, m di l sa pou m pot pou ou? M rele l nan telefòn, sou telefòn sèvant lan. Li di m, manmi pote ji pou mwen, pote pate pou mwen, achte kibi pou mwen nan Epidò avèk gato. Epi m pase m achte l, nan eta m wè l la, m pran l, m kouri lopital ansanm avè l. Li te ka papa. Lè w di kay papa a, paske w konnen, piblik la pa konn langaj sa a, lè w di kay papa, kay kiyès? Kay papa l, li te kay papa l. Papou Jan. Epi m di, lè m rive nan eta m jwenn li an, m tou pran l, pye atè m kouri lopital avè l. Menm kote a m depanse 2800 dola. Epi m vin pa ka jwenn solisyon ansanm avè l, mwen deplase yon doktè nan City Med Petyonvil vin lakay mwen pou okipe l. M fè 3 nwit san dòmi, san manje, san bwè. M pa ka manje tèlman pitit la ap soufri. Li gen yon pil plè ki leve soti nan zòrèy li, li pa tande, figi sa anfle. Desann nan tout kò l. Se yon iPhone mwen te genyen, telefòn mwen vin kraze, sa fè m pa monte videyo a. Men m gen yon ti bout wi, men li pa tèlman bagay. Epi, m al lopital avè l. M vin ba manman m yo kounya an dimanch, an samdi m al lopital avè l an dimanch. M al kay papa l, m jwenn yo toule twa kouche sou galeri a, tout m sot depanse pil lajan sa. M di l, o Ami, kot papa w? Li di m l al nan Sentsèn. M di e Tati? E Tati l rele sèvant lan. Li di y al nan Sentsèn. M di nou twa k la pou kont nou? Li di wi manmi. Nan m di enben m te pase wè w wi, m ale. Li di manmi w ap kite nou pou kont nou? M di l ou pral avè m? Li di m wi. M pran l mennen l ba, m di m ap mennen w ba granny wi, li di m wi. M pran yo, m pran rad pou yo. Sa m te pote pou yo depi nan samdi an, lè m pase m jwenn yo koke. Papa yo pa kite yo manje l. Paske se nan aza m ap travay. Epi m pran l, m mennen l ba manman m. Lè m rive avè l, manman m benyen l, apè maganak, pase remèd sou li. Lelandemen, m pran, m rele doktè, epi doktè vini, yo vin bagay li, yo bagay li pou mwen. An lendi, l parèt lakay mwen, l pote yon manda. Sa k pot manda a? Mari m ki pot manda a ban mwen. Paske m pran pitit li, m al lopital ansanm avè l. Men m te gentan fè videyo pou m kapab gen prèv de kèlkeswa sa l akize m nan. Epi, m te nan travay, li pot manda ba manman m. Manman m pran l. M di manman m ou pa t sipoze pran l, ou pa t marye avè l. Li konn travay mwen, li konn kote pou l jwenn mwen. Non men, bon, sa m pa ka konprann la, ou pa, ou se, ou se, ou mache, ou mache, ou pèsevere nan legliz la. E mesye a li menm, ki se mari w, li se yon lidè. Avan sa rive lajistis, antanke yon lidè k ap evre nan ministè pastè Amel, k ap ede pastè Amel nan ministè la, premye bagay pou l ta fè se ministè la, se legliz la, se komite a. Pou l ta tcheke, pou l ta chita avè w. Paske premye reflèks antanke mari w, antanke yon moun ki se yon lidè relijye, se pa lajistis non pou l ta ale pou l voye manda ba ou dèske pitit la malad, jan w di a, l ap bay, l ap bay pij, ou menm ou mennen l lopital, se pa manda pou l ta voye. M panse se komite legliz la, se legliz la ki ta dwe jwe wòl la. N ap avanse. E pou m te ka pa t gen lòt pwoblèm ansanm avè l tou, m mennen l nan doktè legliz la. Ok. M te jis vle fè yon bagay, kòm m te tande se te bagay legliz eksetera. M te vle fè, m te panse m te vle fè yon bagay ki te legal. Ok. Epi lè l ban m manda, m rele l m di l konsa, sa dwòl anpil. M twouve w vrèman pèmèt ou pou w bay manman m manda. Manman m pa t marye avè w. Se mwen ki te marye avè w, ou konn travay mwen. Ou konn vin devan l lè w ap vin envite m sòti pou m tounen ansanm avè w. Paske li dò e legliz, ou bezwen pran responsablite legliz ou, yo p ap ba w responsablite konsa san w pa gen madanm, san w pa sesi, san w pa se lòt bò. M di l ou pa t gen nul dwa pou fè sa. Epi m desann tribinal Kafou Arepo avèk yon ti sè m. Epi m ale pou m al jije ansanm avè l. M pran avoka nòmalman tout bagay. Legliz li te ba l avoka. Epi lè n rive, yo mande m, mesye a mande m jantiman sa k fè sa rive la. Alò se lidè legliz la paske legliz la plen avoka. M di l ke men sa k pase, men sa k pase, men kòman m montre l videyo a. Kounya l di m, oh, pastè Amel pa konnen l konsa non. Ban m videyo a pou m ka montre pastè Amel. Li pran videyo a vre, m ba li l jantiman, m pa gen pwoblèm. Li transfere l bay pastè Amel. Kounya pastè Amel rele m, li di m, sè Esther, m di l wi. Li di m èske w ka fè yon bagay pou mwen? M di l m ap tande w wi, pou respè m gen pou ou m ap tande w. Kounya li di m, èske w ka monte machin nan, vini avèk manda a, m ap jere dosye a. Sè m nan di non, e pou jij avè l. Si antanke kretyen ou menm ou pa legliz la ankò, ou pa anyen l ba w manda, se pou kanpe jij avè l. Kounya mesye ap pale avè m, ap fè lojik. Li di m pou kèk timoun yo, li pa bèl pou ou menm avèk papa yo rive nan jije nan leta. De moun ki jije nan leta se bagay tankou de ènmi, jan l te di a, m pa sonje vrèman. Sè m nan di non, se pou l jij avè l, si l voye l se pou l jij avè l. M vin di l non, ann ale. li toujou bon pou tande sa manman m toujou di m. Epi m ale kot pastè Abel, m ale nan misyon an, bagay sa yo, li wè, li pran manda tou, li di m li pa t konnen, epi m eksplike l tout sa k ap pase, bagay sa yo, kounye a l di m, èske m kapab eseye avè l? Ak setyèm ou sizyèm dispansasyon an, ki se dispansasyon de la gras, m pa twò sonje. M di l non, m gentan sibi twòp nan maryaj mwen, m pa t gen asistans, m pa t gen moun ki te pou bagay mwen, alò m pa ka kontinye ankò. M p ap dakò pou m gen pitit mwen pou yo gen 16 an, pou jèn gason ap pran yo sòti avè yo pou grangou, pou pitit mwen pou m ka pase mizè ansanm avè l, yon jèn fi m ka travay, pou se jèn gason ki pral ba l manje, ki pral ba l bwè pou mwen, pi devan mwen menm pou m vin regrèt pou l ap vin pran pitit pote ban mwen. M p ap dakò, m p ap kapab ret avèk Papouch paske se yon moun ki pa chache anyen pou l fè. E tande m tande l pwofesè nan yon lekòl, m pa janm wè kote l touche yon jou. Se tande m tande l ap travay, m pa janm wè kote l touche yon jou pou kòb vin nan men m. Se manman m ki toujou ede m, avèk yon tonton m k ap viv New Jersey ki rele Michel Pierre ki toujou ede m ansanm avèk pitit mwen. Epi sa vin rete la, pastè chire manda a, li di oke, m eksplike tout bagay, li di men ki yon moun ki ka okipe timoun yo, kenbe timoun yo. Pastè Amel Lafleur te di pa jij avè l, l ap jere dosye a, l ap fè l dedomaje m tout kòb li fè m depanse yo. Jiskaprezan anyen pa janm fèt. M koute l vre, m antre lakay mwen, machin al depoze m lakay mwen san pwoblèm, m ale avèk pitit mwen. Nou rete. Men chak lè pou l ban m kòb pou m bay timoun yo manje lè m pa gen. Alò m ap viv Ayiti, m nan yon travay, men m pa ka reponn a bezwen 3 timoun vrèman, men m ka soulaje yo. Epi, lè m rele l tankou pou li pote kòb pou timoun yo manje, pou l fè devwa li, pou l fè devwa papa li, li toujou di m li pa dwe m sa. Ok, m vin di m p ap mande l ankò. M p ap mande l, m ap viv avè yo jan m kapab. Si timoun yo mande m yon bagay la m pa genyen jodi a, demen si Dye vle m genyen l tou, lè m genyen l nan, ou te mande m tèl bagay tèl lè wi a, mi chadayi men ni. M pa mande fanmi an avèk timoun mwen pou repwòch demen si m ta vin mouri pou m pa kite yo nan mizè. Epi, li gen yon machin, m pa konn si se, genlè se legliz li k ba li l oubyen m pa konnen. M vin wè l gen yon machin nan men l. L ap fè abònman avè l avèk timoun. E konsa m tande paske m pa konnen. Tout bagay tou se pa sèvant lan li pase. Bon, m kapab di w se yon moun ki te plase nan kay la. E gwo bagay w ap di la wi. Se yon moun ki te plase nan kay la paske si m vin avèk yon bagay, dam nan pa dakò m bay timoun yo li san otorizasyon papa yo. Pandan ke m se manman. E l se sèvant. E l se sèvant. E se legliz li, e papa mande legliz moun pou travay, bagay. Epi, sa vin rete. M ekri l nan telefòn, m di l konsa, kòm nou pa ansanm ankò, se pa anyen w ap itil mwen avèk timoun yo. Bon, menm lekòl la, li ta swadizan peye m konn al mennen timoun yo lekòl lematen. Se di y ap di m si m pa pot vin peye, si m pa kenbe yo lakay mwen, yo p ap konpoze bagay sa. Bon, se nan twotine, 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 twotine. Bon, timoun yo lekòl, se kòmsi m pa konn anyen de timoun yo. Mande l ak de nesans pitit mwen, l pa vle ban mwen, li di m si m bezwen l, se vwa leta pou m pran. Bilten lekòl timoun mwen pou m bezwen l, se vwa leta l di m pou m pran ansanm avè l. M pa janm konnen. E timoun yo medyòk anpil. Se tankou anpil timoun ki pa travay. Epi lè m rele l, m ap pale ansanm avè l, bagay fè lojik ansanm avè l, li di m si pa gen pou li, p ap gen pou lòt moun. M di enben oke. Tou dènyèman la, m ekri l, m di l konsa, mwen menm m bezwen fè vi m, m pa avè w ankò depi tann dat sa. M bezwen fè pran vi m, m jèn fi, fò m ka fè vi m. Li di m degaje m fè sa m wè k ap bon pou mwen an. Oke, sa vin rete. Epi, li vin pa janm mennen timoun yo lekòl pou mwen ankò. M rele l nan telefòn, m di l ou gon machin nan men w, fè abònman pou lòt timoun. M di l m fè tout sa m te kapab. M fè bwat lematen, m bay manje maten, m bay manje midi. Leswa ankò pou m bay manje. M di l omwen w te ka pran machin nan, mennen timoun yo lekòl pou mwen. Li pa, m pa wè l ap yon pwoblèm. Se yon moto m ap peye pou 1350 dola, lapolis kanpe m ansanm avè l. Ak 3 timoun dèyè l plis yon chofè plis mwen menm fè 5. Li pa okipe m, li pa janm di m anyen, li p ap kapab bagay sa yo, li pa tèlman gen tan. Antanke papa. Epi m fin peye yon machin bò lakay mwen, mesye a te di m mèt ba l 2000 dola, l ap mennen yo lekòl la pou mwen, l pral chache yo. Chak lè l prale, m kite travay mwen, m al chache yo. Chak maten pou m al travay, m al mennen yo. Chak a inè, m al chache yo, apre sa m al travay. Lè sa, m pa t ko, manman m te konn ede m. Kounye a, fòs manman m a 53 zan, li vin pa nòmal ankò. Li di Non, men papa timoun yo byen gra, li pa kokobe, li pa malad. Ou konprann? Fò l ta fè devwa de pè li. E li di tou pou manman m fin pase mizè ansanm avè m, pou m rive nan laj sa pou se li k ap pase mizè ak pitit mwen. San ke l pa ka poze a 54 an. Epi, lè m rele l, m rele mesye a, m di l, pa gen pwoblèm, m pa pral nan fè pil pawòl anpil ansanm avè l, e pitit mwen yo ye, lè yo gran y a chache moun ki te fè pou yo a, mwen m ap bat mizè avè yo jan manman m ak papa m te fè avè m. Mennen yo lekòl nòmalman. Lè m rele komite legliz la, m di, e avoka legliz la, sa m te ekri l, Frè Théodore, m di frè Théodore, m ap retire timoun yo nan lekòl la wi, paske trajè a p ap bon pou mwen, m ap mete yo nan lekòl ki tou pre manman m, paske m ap fè twòp depans, eksetera. Nan li di m non, san konsantman papa timoun yo, m pa ka retire l. Konsa bagay sa yo bon. M di l enben oke, pa gen pwoblèm, paske timoun yo papa yo te ba yo ak de nesans, si m fè sa, leta pral ban m pwoblèm, bagay, m di enben oke. Men leta pa janm ban m pwoblèm pandan m pa gen moun ede m ansanm avè yo a. Men chak mwa, kiyès ki peye lekòl la? M pa konnen si lekòl peye ak si lekòl pa peye. Kiyès ki bay timoun yo manje? Mwen k bay pitit mwen manje, k bay pitit mwen tout afè m. Fè bwat. Mwen k fè tout afè m avèk manman m. Peye abònman. Mwen k fè tout afè m avèk manman m. M pa konn si se legliz li ki pale avè l aprè sa. Li vin di m oke pa gen pwoblèm, l ap vin pran timoun yo, prepare timoun yo pou mwen wi sè Esther, m ap pran timoun yo chak maten, aprè sa m ap mennen yo vini. M di l enben oke pa gen pwoblèm. M te di manman m m p ap dakò pou l pran timoun yo pou l mennen timoun yo lekòl. Manman m di m non e papa l ye, m mèt kite l sa pa pwoblèm. Li vin chache yo jantiman, chak maten, chak aprèmidi l mennen yo. Lè m pa gen kòb pou m ba yo manje, m di a jodi a m pa gen kòb pou fè bwat non, bagay sa yo, èske w ka bay Amishadayi kòb pou mwen pou Amishadayi manje? M di, ou pa bezwen ban mwen l non, alò ou ka mete l nan valiz li, l ap bay grann li, grann li li menm ap fè sa, oubyen ba yo manje pandan yo lekòl la pou mwen, kòm m gen bar. Li pa dwe m sa. Li di l pa dwe w sa? Non. M di Lende, ok, m ka konprann ou pa dwe m sa paske w te toujou ban m 300 dola, ou di m jete yo. Se mwen ki te toujou chwazi kenbe. M pa p mande w anyen pou timoun yo ankò. Epi timoun yo te nan men mwen. Tou dènyèman la, li rele m, li di m ke Ami poko fin konpoze, pou m mennen timoun yo vin konpoze, m fè timoun yo pase, pèdi egzamen, yo pa ka al legliz, yo pa ka al lekòl, yo pa ka dis, yo pa ka dat. Epi m di l, ok, pa gen pwoblèm, m ap fè w fason. M pran timoun yo, m mennen yo al konpoze, bagay sa bon. E li di m ke li gen bezwen timoun yo pou l mennen yo ale mezire soulye, l ap achte kèk bagay pou lekòl pou timoun yo. Sa byen etone m. Epi m di l, ok, pa gen pwoblèm. E papa l ye, m pa gen pwoblèm ak sa, menm si l pa fè lè l chwazi fè a, l a fè. E rete m rete konsa, m rele l nan telefòn, li pa fasil pou m jwenn li. M al lakay li, m te konn wè timoun yo byen pwòp. E m gen yon chanm kay tou m a fèmen nan Dèlma 33, tou prè la pou m te kapab travay men nan 33 li ye pou m pa peye twòp kòb machin pou bagay. Epi lè m rive lakay li, m konn wè timoun yo, den kou m wè pòt take, m pa wè timoun yo. Bon pou mwen menm, m panse nan fè de nwi ale legliz yo. Demen maten, granmaten, 7 è avan m al travay, m pase, m wè pòt take. Aprè midi lè m sot travay, m vin ankò pòt take. Kounye a m rele l nan telefòn, lè l te di m l ap mennen yo al mezire soulye bagay lekòl, m te di l ebyen oke, al pran yo nan aprè midi pote yo lakay la pou mwen silvouplè. Li di m oke, men pitit mwen, mwen m ba pitit mwen sèvant. Pitit mwen gen sèvant. Epi, lè m rele l nan telefòn, m di l, jodi a fè 6 jou, m ap mache lakay ou, m pa jwenn timoun yo, m wè pòt take. M pa konprann. Li di m, oh, m kite kay la wi. M kite kay la, m pa ret nan zòn nan ankò. M di l e vre? M di l ebyen oke, ebyen mennen timoun yo pou mwen. M pa kwè l ap posib non. M pa konnen m a gad sa m a fè. M di l m poko konprann sa w ap di m nan. Ebyen ban m yon kote m ap ka jwenn ou. Li di m l okipe bagay. Dabitid li fèmen telefòn nan figi m. M pa gen pwoblèm. Rele l nan telefòn tou, m di l samdi a m rele l, m di l fòk ou fè yon fason pou mennen timoun yo pou mwen paske yo bezwen pitit mwen. M ba l fè inifòm, m kòmanse achte bagay lekòl pitit mwen. Fòk m jwenn timoun yo pou m fin regle bagay lekòl, lekòl le 21. Li fèmen telefòn li di m l okipe, l ap bagay, m pa konn si se legliz li kòm se yon moun Leseyè rele an plen tan, se pa moun yo k ap travay pou okipe fwaye yo, se moun yo ki k ap fè chita la fè timoun, pran pou bay ak moun legliz ki pa ka fè pitit. Mwen menm m pa bezwen pitit mwen viv nan jan de sitiyasyon sa yo. Se yon esklavaj modèn wi. Kounya la menm, li pa di m anyen, m di ok, pa gen pwoblèm. Dimanch maten, e mwen ki gen deyò, li pa gen deyò. M parèt legliz la, m antre legliz la, m te jwenn pastè Amel Lafleur devan baryè a t ap fè fidèl li yo antre. Jantiman, m parèt, m antre legliz la, m al chita. M di, Jan Papouch pa la, silvouplè? Yo di m wi, frè Papouch te la wi, yo pa konn si l gentan ale, eksetera. M di an oke. M chita, yo pral verifye pou mwen, epi m wè l nan koulwa tou, li te o sèvis de legliz, k ap regle afè l. Yo mande m sa m gen, depi sou jan, moun legliz yo gentan konnen m. Yo konnen m paske. Non men, e la w te ye, pa sa? E la m te ye, yo te kòmanse fè cure d'âme ansanm avè m. M vin pa santi m ka rete paske mwen menm, m pa renmen tankou mwen menm tout responsabilite m lage l sou kont legliz. M jèn fi m ka travay. Ou tankou parazit. M tankou parazit, tankou se moun k ap fè w kado. E menm si w te nan kay ansanm avèk yon gason tou, m pa ka di m ka travay menm jan avèk nèg la, men fòk m kapab fè yon bagay pou si pitit mwen bezwen bagay papa l poko ka ba li l, m ka ba li l, pou l pa al mande yon moun deyò, yon jèn gason. Epi m parèt legliz la, m kòmanse pale ansanm avè yo. M di, jodi a fè 6 jou depi frè Papouch sòti avèk pitit mwen. M pa konn si nan lès la te kay kote l te ye a, li bwote l kite l. Fò m kapab jwenn yon moun pou m pale, kòm m konnen se la m ka jwenn li, e la m konnen l rete, la m konnen l abite. Premyèman, m te tande li te lage timoun yo. Amishadayi, lè m te konn al kote l te rete premyè fwa, Amishadayi di m, manmi, papi m pa janm dòmi nan kay la ansanm avè nou non, se mwen menm avèk dam nan kounye a ki dòmi nan kay la. M di l, kòman sa? Li di, wi, se nou menm wi papa m lage nan kay la pou kont nou, avèk dam nan. Li di m, epi manmi se atè yo mete m dòmi. M di, non, m kite kabann mwen lakay la. Li di, non. Tati di nou p ap dòmi sou kabann nan. M di l oke, pa gen pwoblèm. Epi lè m rive legliz la, m kòmanse pale ansanm avè yo. Pastè Amel Lafleur vini, li di m konsa, e tande byen sa m ap di w la wi, ou konnen, li plen lòt moun ki avè l tou ki antoure l. M vin tankou nan yon sèk. Wi, ou pran nan nich. M pran nan, m gen, men mwen menm m ap toujou di yon moun sa, m toujou rete yon pyè, e m ap toujou rete yon pyè. Epi demwazèl ki te ansanm avè m nan, e menm kote m ap viv ansanm avè l, li te di m pa kite m ale poukont mwen, li pral ansanm avè m. Epi lè m rive l ap pale ansanm avè m, li di m sa m gen. M di l men sa m gen, men sa m gen. Li di m p ap kapab kite dyab vin manifeste nan tèt ou legliz la non, m p ap ka. Sa k di sa? Pastè Amel ki di m sa. Amel di, Amel di, ou vin eksplike pwoblèm mesye a, li pran timoun yo, timoun yo ap mal viv, timoun yo ap dòmi atè. Ou vin legliz ki ta sipoze la, ki pou konseye la fami, ou vini pou pale avè l, li di w p ap kite dyab monte w anndan legliz la? Li p ap kite dyab vin monte m anndan legliz la pou m vin fè dega anndan legliz la. Epi, li di m pral regle bagay mwen avèk Papouch deyò. Sa te vrèman etone m paske premye fwa se li ki te rele m. Se li ki te rele m, konn ap mete m chita sou pye l, ap sansibilize m, di m pou m tounen avèk mari m, li pa bon, li ekspoze pou l nan adiltè, pou l bagay. Men legliz pa t janm konn kòman m t ap viv. M pa t janm gon asistans vrèman. Epi, Lè m sot deyò, m ap pale ansanm avè l. M ap di l m bezwen pitit mwen, lekòl ouvri, m kòmanse bay fè inifòm, m gen tout afè m ap regle pou pitit mwen, fòk m jwenn pitit mwen. Epi l tire m yon kalòt. An lejitim defans, m goumen avè l. Kiyès ki tire w kalòt la? Mari m ki ban m kalòt la. Kòmsi, devan legliz la? Wi, tout moun legliz la kanpe, e kèlke jèn gason legliz la ki te vini, ki te separe paske. Men lè sa, se dyab, se dyab ki monte mesye a. Dyab la te monte paske mwen k pa anyen. E sa yo toujou di legliz la. Epi, goumen mete pye bagay se lòt bò epi l vin pa. Yo vin fè l antre. Epi mwen, m ret kanpe. Jiska prezan, pa gen moun ki janm di m anyen. Sa vin rete. Epi lendi maten, m pa al Kafou Ayewopò non, paske m konn Kafou Ayewopò e prèske menm yo menm nan. M pa monte Petyonvil tou. M desann Pakè dirèk. Paske m konnen m gen leta nan peyi m, pe enpòt sa k rive m nan, fò m gen yon kote pou m kapab pale. Dayè m gen kat elektoral, m se yon sitwayèn nòmal. Epi m desann Pakè, lè m rive Pakè, mwen eksplike, m jwenn yon avoka, m eksplike fè a, epi li di m oke, pa gen pwoblèm, yo fè swivi pou mwen. M antre. Lè m antre, m fè yon envitasyon. M pa konn kay li, m pase nan legliz li, m wè legliz li fèmen. M ale kay manman l, m konn kay manman l paske m te fè de twa jou kay manman l. M montre isye a, m montre isye a kay manman l pou isye a bay li. Kounye a li gon sè l ki pran envitasyon an, ki voye l atè. Ki di l lè pa la frè arete bagay sa yo, fè pil pawòl anpil, pil zen bagay. Sa vin rete, manman tou kanpe ap joure m nan lari, fè sèn piblik, ap di dal tenten, bagay. M pa gen pwoblèm. Yè swa pandan m lakay mwen, m te sou do kay la, epi e gade m gade m wè sirèn, bagay sa yo. Devan pòt la. Ki lè l te ye yè swa? Lè sa, lè fè sa pwodui, ki lè l te ye? Oh, li te nan 8 è. 8 è, 8 è PM. Oh, 9 è, 9 è 3. Ok. 9 è 3 PM. Ann avanse. Nan, epi, lè m desann, pou m wè sa ki genyen, m panse se kèk pwoblèm ki genyen. M wè devan baryè kote m rete a gen 2 polisye, devan boutik ki tou pre m nan gen youn, sou konsa gen youn, sou anwo konsa tou gen youn, bakòp la nan mitan. Epi m wè tout manm legliz la, Medip vin ede l bwote. Tout sa k te nan kay la. Kòman, kòman, talè, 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 fò w kanpe la. Pase ou twò, ou al twò vit. M ap redi w sa ankò. Legliz, swivan misyon l sou latè, li la, li pa la pou l dezini moun, li la pou l ini moun. Li la pou l fè jesyon lè gen konfli anndan yon fwaye. 9 è 3 PM, lapolis, nenpòt enstitisyon an, pa ka, 1, san manda, 2, pou penetre nan rezidans prive yon moun. Ou di m manm legliz yo debake, kòmsi yo antre anndan lakay ou, e kòmsi yo kase kalòt tout bagay anndan kay la? Wi, panye manman m t achte pou mwen. Non, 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 men sa. Men, e, avan tou, legliz la p ap ka vin lakay mwen vin ede l bwote konsa san otorizasyon pastè l. Kiyès ki pastè l? Pastè legliz la, pastè Amel. Komite legliz la p ap leve konsa vin lakay yon moun vin bwote, vin fè bagay san otorizasyon pastè. Paske moun sa yo. 9 è 3 PM, a vle di pou antre, pou komèt yon enfraksyon, pou antre anndan lakay yon moun, pou bwote tout sa moun nan te genyen. Non men, m pa panse se komite legliz la ki pou ta fè w bagay konsa. Paske ou komite legliz la li menm, ou marye ak maryaj ou. Dayè, legliz pa kwè nan divòs. E si nou marye, e mesye a se yon lidè li nan legliz kote pastè Amel Lafleur ap dirije, mesye a se yon lidè tou. M pa kwè legliz la ta bay komite a kòmsi fèvè pou antre lakay ou, pou bwote tout bagay y al avè l. M pa ka konprann sa. Bon, y al a pitit mwen e rad avèk sa k te nan kay yo pa ta ka pran. Non men, ki dokiman legal, ki pa, a ki sa yo fè sa? Pa gen okenn dokiman legal, pa gen anyen. M jis rete m ap gade yo, epi m antre m fèmen pòt mwen, m kite yo travay. Epi lè, e moun yo se moun yo ke m konnen. Se moun yo m konnen, m konn sa l ye, m konn moun yo byen. Yo vini, yo ede l bwote, li pran tout bagay, panye manman m t achte pou mwen pou m mete rad mwen, yo pran l, kabann, tout bagay. Yo pran tout bagay ki te gen nan kay la nèt, kay la vid. Sa vle di komite legliz la debake, li kase kay la. Wi o. Ki mesaj w ap pote pou yo? Kisa w ap di yo? Paske yo menm, yo la pè kamera. Yo p ap vin la pou yo pale non. Ou se pòt vwa yo. Ou se vwa yo. Ou se, ou reprezante yo. Ki mesaj w ap bay yon pakèt jèn fi k ap pran baton? Nèg p ap okipe yo, yo pran pòz yo pral nan syèl, kòmsi yo pa bezwen anyen sou latè. Ki mesaj w ap voye bay moun sa yo? Bon, mwen konnen ke sa m fè a la, m pral pa ka mache nan lari wi, men m pa gen pwoblèm, m fè l pou pitit mwen. M konnen m ap jwenn anpil menas, vi m riske poutèt ti sa m fè a, men m pa gen pwoblèm. Pou pitit mwen, m prè pou m fè tout bagay depi m pa t dakò jete l. E mwen ouvri pòt tou ak anpil jèn fi. Paske m konnen gen anpil jèn fi ki nan sitiyasyon m nan, e gen sitiyasyon ki pire ke sa. M swete ke nou pa pale, pa met dlo nan bouch nou. Depi bagay la deranje w, olye pou w fè stroke, pou vin fè Alzheimer, pou vin fè sik, tansyon, tout, m pa konnen lòt yo, m prefere mwen menm pale. Paske mwen gen avni, m gen demen e m gen manman m ak pitit mwen ki konte sou mwen, m gen sè, m gen frè. M p ap dakò, si yon gason fè m sa, m p ap dakò yo fè yon ti sè m sa, paske m gen 3 ti sè k ap swiv mwen kòm egzanp. E deja m gen yon ti sè m ki di m li p ap janm marye li menm. Paske l pa wè bay yon gason fè l sa. Lè m al travay, se li k lave, se li k penyen cheve, se li menm ki benyen, se li k fè tout bagay. Alò, m kontan paske nou te resevwa m, se pa tout kote k ap dakò resevwa m. Paske m ap di yon bagay ki fè m mal e ki pa bon, e m p ap fui. M pa gen pou m deplase pou m kite Ayiti. M ka ale m fè yon eksperyans. Men m ap rete mwen menm avèk tèt wot pou m konbat, pou m fè avni pitit mwen, paske se la m genyen, se la m fèt. M gentan konnen sa pral vin tounen kont mwen wi, pral gen lòt bagay ki pral di, e mwen mwen prè tou pou m rive jis kote ke m ka rive a pou pitit mwen. Alò m te kontan patisipe.